Tous, se yon plezi a chak fwa m gen opòtinite pou m twouve nou sou Ozone TV pou Info Sport. Nan menu nou jodi a, nou pral pale otou de klasman FIFA a ki sòti, nouvo klasman FIFA a ki sòti pou mwa de septanm lan la. Nou pral pale de chanpyona d'Espagne, chanpyona d'Italie, chanpyona de France, chanpyona d'Angleterre, chanpyona d'Allemagne, nou pral pale de chanpyona ayisyen nan premyè divizyon, kòman twazyèm jounen an ap ye. Nou pral pale tou de dosye mèkato, gen Luis Suarez ki te rann li an Itali pou l wè kote l kapab jwenn yon paspò italyen. Nou pral pale tou de Gareth Bale ki retounen an Angletè, presizeman nan Tottenham, li retounen o bèkay, yon opsyon dacha, yon prè avèk opsyon dacha. E nou pral pale tou de Thiago Alcantara, e li fè pou l ta jwenn yon akò avèk Bayern pou Alcantara antre 2 e 3 milyon ewo. Se sa montan transfè a revele plis bonis. Se tou sa nou pral pale pou ou. E nou pral pale tou de dosye e jwè ki klasman e ki sòti, jwè e antre e jwè e ki nan pòs yo ye yo ki pou pwochen Lig dè Chanpyon ki pral genyen an, pandan yo pral fè tiraj osò Lig dè Chanpyon an nan mwa d'oktòb lan, yo pral bay twofe a jwè ki ranpòte twofe meyè award pou UEFA Champions League lan. Se jwè, nou pral ba ou tout lis jwè ki fè pati de efektif sa, ki pral gen pou resevwa prim yo pandan tiraj osò Lig dè Chanpyon an ap fèt. Jodi a menu nou si chaje tankou la Pologne, rete, se tout sa nou pral devlope pou ou aprè poz la, n ap tounen. De retour après la pause, jan n te anonse w li an tit, nou pral pale w de klasman FIFA ki sòti pou mwa septanm lan, kote yo pibliye klasman sa 17 septanm ki sot pase an la. Nou jwenn Bèljik ki ap domine klasman sa avèk 1773 pwen. An dezyèm pozisyon, nou jwenn Lafrans ki gen 1744 pwen. An twazyèm pozisyon, nou jwenn Brezil ki genyen 1712 pwen. An katriyèm pozisyon, nou jwenn Angletè ki genyen 1664 pwen. An senkyèm, nou jwenn Pòtigal ki remonte nan klasman sa, ki an senkyèm avèk 1663 pwen. An sizyèm, nou jwenn Lirigwe ki gen 1645 pwen. An setyèm, nou jwenn Lespay ki gen 1642 pwen. An uityèm, nou jwenn Kwowasi ki gen 1628 pwen. An nevyèm, nou jwenn Arjantin de Lionel Andrés Messi ki gen 1623 pwen. An nevyèm, nou jwenn La Kolonbi ki genyen 1623 pwen. An dizyèm, nou jwenn An nevyèm, nou jwenn Ajantin. An dizyèm, nou gen La Kolonbi ki gen 1622 pwen. Meksik ki onzyèm nan klasman sa. E an dezyèm pozisyon, an douzyèm pozisyon, Meksik onzyèm nan klasman sa. E nan zòn Konkakaf la, li se lidè nan zòn Konkakaf la. Gen Etazini ki 23èm mondyal e li an dezyèm pozisyon nan zòn Konkakaf la. Pou fanatik Ayiti yo, Ayiti 86èm mondyal e li dizyèm nan zòn Konkakaf la. M konnen gen anpil Ayisyen ki ap viv nan peyi Chili, yo ta renmen konnen kòman Chili klase l nan moman la. Chili 17èm mondyal avèk 1612 pwen. Li douzyèm nan mond la. Gen Chili e li 17èm mondyal. Genyen Itali ki douzyèm, gen Oland ki trèzyèm epi avèk 1603 pwen. Genyen Almany ki katòzyèm avèk 1602 pwen. Pou fanatik Chili yo, jan m di nou an, Chili li 17èm mondyal. Kounye a nou pral pale w de premye jounen Lig 1, de katriyèm jounen Lig 1 an Frans, kòman sa ye an Frans pou katriyèm jounen an. Vandredi ki te 18 septanm lan, genyen Lyon ki fè 0 0 avèk Nîmes. Samdi 19 septanm lan, chanpyona sa ap kontinye. Lens ap jwe avèk Bordeaux. A 3 zè n ap gen Rennes ki ap jwe avèk Monaco. Dimanch ki ap 20 septanm lan, toujou nan chanpyona de Frans lan, a 7 è nou gen Nice ki ap jwe avèk Paris Saint-Germain. A 9 è nou gen Strasbourg ki ap jwe avèk Dijon. Toujou a 9 è nou gen Montpellier ki ap jwe avèk Angers. A 9 è gen Brest ki ap jwe avèk Lorient. Gen Metz ki ap jwe avèk Stade de Reims. Gen Nantes a 11 è ki ap jwe avèk Saint-Étienne. Epi a 3 zè nou gen Marseille ki ap jwe avèk Lille. Dezyèm jounen Premye Lig anglèz lan, kòman sa ap ye an Angletè? Samdi 19 septanm a 7 è 30, Everton ki fè tonbe West Bromwich Albion 5 gòl a 2. Epi a 10 è gen Leeds United ki ap jwe avèk Fulham samdi an. A midi 30 genyen Manchester United ki ap jwe avèk Crystal Palace. A 3 zè gen Arsenal k ap jwe avèk West Ham. Dimanch ki ap 20 septanm 2020 an, nan Premyè Lig anglèz la, a 7 è gen Southampton ki ap jwe avèk Tottenham. A 9 è gen Newcastle ki ap jwe avèk Brighton. A 11 è gen Chelsea ki ap jwe avèk Liverpool. Gwo dèbi Chelsea Liverpool pou dezyèm joune Premyè Lig anglèz la. A 11 è 30 Chelsea Liverpool. A 2 zè gen Leicester ki ap jwe avèk Burnley. Lendi ki ap 21 septanm 2020 an, a 1 è gen Aston Villa ki ap jwe avèk Sheffield United. A 3 zè 15 gen Wolverhampton k ap jwe avèk Manchester City pou klotire dezyèm joune de la Premier League anglèz. Kòman sa ap ye nan Liga Espanyòl lan? Yo pral jwe dezyèm joune a nan Liga Espanyòl lan. Samdi 19 septanm a 10 è gen Villarreal k ap jwe avèk Eibar. A midi 30 Getafe Osasuna. 3 zè, Celta Vigo ap jwe avèk Valence. Dimanch ki ap 20 septanm 2020 an, 10 zè, gen Huesca k ap jwe avèk Cadix. Midi 30, Grenade ap jwe avèk Alaves. A midi 30, Betis ap jwe avèk Real Valladolid. A 3 zè, gen Real Sociedad ki ap jwe avèk Real Madrid dimanch ki ap 20 septanm 2020 an. Barça ap jwe avèk Elche samdi ki avèk 1 è. Sa vle di Barça pap jwe ni li poko jwe premye jounen an, li poko ap jwe dezyèm jounen an. Barça ki ap jwe 19 septanm lan, men l ap jwe twofe Joan Gamper avèk Elche, match sa ap fèt a 1 è. Se sa k fè nou wè Barça pa nan pwogram dezyèm jounen an, li pat ko jwe premye jounen an. Ekip tankou Atlético, Real Madrid yo pat jwe premye jounen an, men w ap wè gen Real ki alafich pou dezyèm jounen an. E Barcelone pa alafich pou dezyèm jounen an, men li ap jwe avèk Elche nan sa ki konsène Twofe Joan Gamper an, samdi 19 septanm lan, match la ap fèt a 1 è. Jan m te di w li an, e gen lòt chanpyona yo ki ap jwe, chanpyona ki demare deja, nou pral pale tout de ce mercato. Nan Bundesliga d'Allemagne, Bayern ki demare avèk yon festival, Bayern ki demare chanpyona li vandredi ki te 18 septanm lan, li fè tonbe Schalke 04 8 gòl a 0. Bayern ki demare chanpyona li yon demonstrasyon fas a Schalke 04, 8 gòl a 0. Samdi 19 septanm lan, premye jounen an ap kontinye. Genyen Stuttgart ki ap jwe avèk Fribourg a 9 è 30. 9 è 30 toujou gen Brême ki ap jwe avèk Hertha de Berlin. 9 è 30 Cologne ap jwe avèk Hoffenheim. Toujou 9 è 30 Union Berlin ap jwe avèk Augsbourg. 9 è 30 Francfort ap jwe avèk Arminia Bielefeld. A midi 30 Borussia Dortmund ap jwe avèk Borussia Mönchengladbach samdi 19 septanm lan. Dimanch ki ap 20 septanm pou klotire premye jounen Bundesliga d'Allemagne nan, a 9 è 30 gen RB Leipzig ki ap jwe avèk Mainz 05, a midi Wolfsburg ap jwe avèk Bayer Leverkusen. Bayern Munich li menm li demare chanpyona avèk yon festival jan m di w li an, 8 gòl a 0 fas a Schalke 04, li kraze Schalke 04 8 gòl a 0, Bayern ki derape, se menm jan li te tèmine sezon 2019 2020 an, li demare sezon 2020 2021, 2020 2021 an, yon festival 8 gòl a 0. Serie A italyèn nan pral demare avèk premye jounen l samdi 19 septanm lan a midi, Fiorentina ap jwe avèk Torino, Hellas Verone ap jwe avèk AS Roma a 2 zè 45, dimanch ki ap 20 septanm lan a 6 zè 30, Parme ap jwe avèk Naples dimanch 20 septanm lan a 9 è, gen Genoa k ap jwe avèk Crotone, midi, Sassuolo ap jwe avèk Cagliari, a 2 zè 45, Juventus ap jwe avèk Sampdoria de Gênes, lendi ki ap 21 septanm 2020 an pou klotire premye jounen chanpyona Serie A italyèn nan a 2 zè 45, gen Milan AC ki ap jwe avèk Bologne a 2 zè 45 pou klotire premye jounen de la Serie A italyèn nan. Jan m te anonse w li, dosye mèkato, gen Gareth Bale ki retounen nan Tottenham, Real prete Tottenham Bale, ta sanble Bale vini nan Tottenham tou blese, aprè Bale te al jwe 2 tès de match avèk peyi de Gal nan sa ki konsène Ligue des Nations an, Bale ki te retounen nan Real Madrid, men Real Madrid pou prete li avèk Tottenham. Ta sanble Jose Mourinho pap ka konte sou sèvis Gareth Bale nan Tottenham, Bale ki ap sipoze absan pou yon mwa e edmi ou yon mwa paske li pap ka jwe pandan moman sa yo, li rejwenn Tottenham tou blese paske li te jwe avèk peyi de Gal, ta sanble ansyen madrilèn nan li pap kapab jwe pou Tottenham pandan jou sa yo la. Gen Thiago Alcantara ki tounen, ki vini nan Liverpool. Bayern ak Liverpool ta sou wout pou yo jwenn yon akò pou Thiago Alcantara. Depi 2013, li te jwè Bayern Munich, yon kontra ki estime ant 20 e a 30 milyon ewo plis bonis pou Alcantara. Gen Luis Suarez, jedi ki sot pase, jedi ki te 18 septanm 2020 an, Suarez te rantre ann Itali pou l t al regle dosye paspò li pou wè si l te kapab obteni nasyonalite italyèn nan. Yo t ap tann Suarez nan Linivèsite de Pérouse, se la yo t ap tann Suarez kote yo te kapab al pase l yon tès de lang, yn fwa l pase tès lan byen pou l kapab jwenn paspò italyen ni, si l tou jwenn paspò an pou l kapab fasilite l ant transfè li nan ekip Juventus lan, pou yo kapab pou yo te kapab fasilite li. pou transfè li, pou l kite FC Barcelone, pou l kapab vini an Itali. La programmation de la première journée, de la troisième journée de la championnat national haïtien de première division. Kòman pwogramasyon an ye nan chanpyona ayisyen de premye divizyon an? Samdi 19 septanm 2020 an a 5 è nan stad Sylvio Cator gen Cosmopolite k ap resevwa Real Hope. Pak Michel Destinoble a 4 è PM USR ap resevwa Violette. Dimanch ki ap 20 septanm lan, men kòman sa ap ye nan chanpyona ayisyen nan premye divizyon an. Pak Gérard Christophe a 4 è AS Cavali ap resevwa Don Bosco de Petyonvil. Pak Bayas a 4 è AS Mibalè ap resevwa Baltimore de Senmak. Nan Lann dè Gabion an, A katrè, America ap resevwa AS Capoise. Pak Miguel Sen Jan a katrè, Racing FC ap resevwa Wanament. Pak Sen Viktò, sizè PM, Fica ap resevwa Juventus. Nan stad Sylvio Cator a senkè, Racing ap resevwa Triomphe. Pak Leveld Sen Mak a sizè PM, Tanpèt ap resevwa Akayè dimanch ki ap 20 septanm 2020 an pou klotire twazyèm joune de la de chanpyona ayisyen nan premyè divizyon an. Jedi ki sot pase an la, yo te bay lis nomine UEFA Club Football Award, sa kote yo kominike avèk tout avèk laprès an jeneral, moun ki fè pati de jwè yo nomine pou yo kapab resevwa twofe sa yo. Gwo absans ki gen nan lis sa, se Cristiano Ronaldo e Lionel Andrés Messi. Tout jwè ki fè pati nomine yo ap gen pou resevwa rekonpans yo premye oktòb ki ap vini an, kote lè yo pral fè seremoni, lè yo pral fè tiraj osò faz de gwoup Lig dè Chanpyon an pou sezon 2020 2021 an. Se te 32 antrenè ki te gen, ki te patisipe nan faz de gwoup eliminatwa, nan faz de gwoup Lig dè Chanpyon pou sezon 2019 a 2020 an, avèk 55 jounalis de, ki nan peyi, ki fè pati peyi ki manb UEFA. Se moun sa yo ki te la kòm manb jiri pou te seleksyone jwè ki fè pati de ekip sa yo, de moun sa yo seleksyone pou resevwa pri UEFA jwè nomine pou sezon UEFA Champions League 2019 2021. Voici les nominés dans les différentes catégories. Prix de meilleur gardien, kòm meyè gadyen nou jwenn Keylor Navas k ap jwe nan Paris Saint-Germain ki nan lis sa. Gen Manuel Neuer ki ap jwe nan Bayern ki nan lis lan. Gen Jan Oblak ki ap jwe nan Atletico Madrid, Oblak ki nan Atletico Madrid ki fè pati 3 gadyen ki nan lis nomine yo. Pri meyè defansè, gen David Alaba ki ap jwe nan Bayern, Alphonso Davies ki ap jwe nan Bayern, Joshua Kimmich toujou ki ap jwe nan Bayern. Sa vle di Bayern li menm li pran bagay sa pou li. Pri meyè milye yo, genyen Thiago Alcantara, Bayern, Kevin De Bruyne ki ap jwe nan Manchester City, Thomas Müller ki ap jwe nan Bayern. Sa vle di nou jwenn se De Bruyne ki pa nan pati, ki pa nan ekip Bayern nan, avèk Oblak ki pa nan Bayern, ki nan Atletico Madrid. De Bruyne ki nan City, Oblak ki nan Atletico Madrid. Pri meyè atakan yo, genyen Robert Lewandowski toujou ki ap jwe nan Bayern, genyen Mbappé ki ap jwe nan Paris Saint-Germain, epi genyen Neymar ki ap jwe nan Paris Saint-Germain. Si n ta site la, se Neymar ki nan Paris, se Mbappé ki nan Paris, epi genyen Oblak ki nan Atletico Madrid, epi genyen Kevin De Bruyne, se sèlman moun sa yo ki pa fè pati ekip Bayern. Aprè sa, tout lòt jwè yo se jwè ekip Bayern nan. Se moun sa yo yo nomine pou al resevwa pri Award pou ki te patisipe, moun ki te meyè jwè pou Lig dè Chanpyon sezon 2019 a 2020 an. Vwala, se tout sa ki te konplete meni nou jodi a nan Info Sport. Yon lòt kwonik konsa se pou byento sou chanèl lan. E m ap di mèsi a tout moun ki abòne. Ankò plis mèsi a ou menm ki ap abòne. Pataje l avèk tout zanmi w, tout fan ki renmen Info Sport. Toujou kòmante anba chak videyo e n ap gen pou n reponn kesyon yo anba yon nan yon pwochen videyo. Jodi a, moun ki t ap asire tout bagay yo pou nou, kameraman nou serye serye ki t ap jere tout bagay yo. N ap di mèsi a Lindor ki t ap jere tout bagay yo. Orevwa, yon lòt kwonik konsa se pou byento.